Dòk la. Bonjou, dòk la. Oh, bonjou la madam. M ka chita? Je peux vous aider? Ou ka chita, ou ka chita. Et qu'est-ce que tu as? Mwen tèt fè mal, m gen dwa ponyèt, dòk la. Oh, tu mal à la tête. Ok, e. Ok, madam nan, èske ou gen dosye la deja? Non. E, ok, pa gen pwoblèm, e nou pral fè dosye pou ou. Fè ti avanse. Kòman ou rele madam nan? Vanessa. Ouh. Talè, talè, talè. Tu as quel âge? Talè, talè, talè. Ouh. 10 ans. M pa konprann lajan non. Oh. Oh, gon pwoblèm, e, gon pwoblèm, lè w soti anlè, ou desann anba, li vin kenbe w la. Oh, kòman sa, dòk la? Se ke ou gon pwoblèm vajinalman. Sa vle di enfeksyon? Ou malad nan vajen. Exactamente, el muchacho la. Ou tande? E li prèske rive nan anal ou. Kare dòk la, fè ti kanpe, fè ti kanpe, fè ti kanpe. Oh, pou ap manyen dèyè m. Non, fò n gade paske kòman maladi a ye. E gen nan yo, gen nan gen enfeksyon konn pouri dèyè moun. M pa pouri non, dòk la, pa fè m bagay. Ok, ou mèt fon ti chita, ou mèt fon ti chita. Dòk la. Nou pral jije de bagay. Ok, o, sa m ap fè pou ou la. Ou wè, nou pral trete enfeksyon an pou ou. Dòk la. E tou senpleman, w ap bezwen desann jip ou, w ap bezwen desann lòt sa k anba. Dòk la, pouvi ke ou nou pral fè yon. Ey, mesye, talè fon ti tan, n ap konsilte maladi a anndan. Dakò? Ok. Cheri, sa k pase? Ou anfòm? Tout bagay ok. Ok. Ou pa sonje di doktè a ou gen sida pou l ba w medikaman pou sida a, ok? M bliye di doktè a sa.